Mesye yo fè machin nan men nèg yo nik m ap desann la, tankou van la pa t nan, nèg yo nik m kwaze m la epi yo fè m vire kamyon la yon fwa la epi yo met dife nan kamyon an. Si m pa desann nèg yo t ap boule m ladann tou menm. Kamyon sa k fè sa? Ki stil de nèg ki fè sa? Ebyen sa m di w la, ou pa ka konn kiyès, se yon liy machin mwen ye, nèg yo ap desann. Ou pa ka konn kiyès mèt la, m pa. Kamyon machandiz ki te ladann? Machandiz ki ladann. Ki machandiz ki ladann la? Ayiti Plastik ki sòti ansanm avè l. Èske donk enstitisyon deja okouran de sa k pase a? Kòman? Èske enstitisyon okouran ke Pwopriyetè machin nan, wi. Kisa yo di w? Men, konn tout bagay la prezante si w vle. Nòmal pou ap kriye. Egzakteman, men nou ka pa kriye nan sitiyasyon konsa men, pou machin ou ap boule men, biznis ou ap boule men, nan bagay men, e lè ladann mwen viv wi men, nou ka pa kriye men, sa m pral fè?